O, o, koute yon koze, ou jenn fi devan w pa sere, jenn gason menm ap mache di w pa gangrenaj menm, epi poutan, Lancy vin eksplike m tout bagay nan bon ti mamit. Lancy te gen pwoblèm nan tou depi lè l ap fonksyone avèk pwodui sa yo, bagay sa kanpe sèk. Paske pwodui sa yo wè la, depi w itilize yo, devan w pa ka pa sere. E Lancy gen bon pwodui tou zanmi m yo, pou moun ki genyen ti pwoblèm fribòm, kis oubyen pa ka fè pitit. Gade nan foto yo la w ap wè jan li netwaye moun yo, li pa kite anyen kras, anyen anndan w. Èske n konprann? Pwodui sa yo soti jis ann Almay. Kontakte Lancy nan nimewo sa w ap gad la ki te gen ti pwoblèm sa k rezoud li e k deside vin yon distribitè otorize nan zafè pati entim. Kidonk, kontakte Lancy nan nimewo sa. E li menm gen yon shop ki rele Landy Shop avèk yon paj ki rele Pwodui Entim ke w kapab al vizite l zanmi pa m yo. Pa gen pwoblèm zanmi pa m yo. Ann ale nan peyi Etazini. Ou menm ki gen yon kredi ki demoute, ou bezwen remoute l, fè taekwondo a kredi a pou fikse kredi a, ebyen l pa lòt ke mesye Beral Cadely. Mesye Beral Cadely ap ba w tout sèvis ou genyen sou zafè kredi, paske yon nèg, yon fanm k ap chèche mennaj epi w pa gon bon kredi, ou s on moun mouri nan peyi Etazini. Kidonk, vin jwenn mesye Beral Cadely pou l fikse kredi w pou ou, pou l ranje kredi w pou ou, pou l ajiste kredi w pou ou, paske menm yon kay w ap achte nan peyi Etazini, fò w gen bon kredi, apa de sa, ou pa anyen. Zanmi m, ann fè yon ti kout pye nan peyi byen pase. Ou menm k ap viv nan peyi byen pase k ap vann bòlèt, ou pa k ap vann bòlèt nan papye fritay. Solisyon an se Richard, Richard Express. Li vann minit an gwo e an detay pou tout peyi ou vle achte minit, l ap ede w vin yon ajan otorize pou w ap vann minit. Ebyen, menm Richard Express la, li kreye yon sistèm pou moun k ap vann bòlèt yo, nan mwens ke 12 è de tan, li ba w yon sit pou w ka vann bòlèt la sou òdinatè, w ap kontwole tout moun sou òdinatè, w ap vann bòlèt la, k ap vann pou ou, yo pa ka vòlò w. Epi, ou konn sa k pi bèl la, li menm bay yon aplikasyon pou vann bòlèt la sou selilè. Kidonk, ou menm kontakte Richard Express nan nimewo sa, si w ap viv nan peyi byen pase. Ann kanpe la toujou. Nou pa bezwen al pi lwen, ann tounen nan peyi Etazini ankò yon lòt fwa. Ou menm ki bezwen fil taks ou, gade zanmi m, li pa lòt, kontakte mesye sa ki se Kenny Tax Multiservice. Li gen plizyè sèvis li bay lakay li, tankou egzanp self-employed, small business, immigration service, e fil petisyon, TPS, kidonk zanmi m kontakte mesye sa, paske fò m di nou sa, ou menm ki bezwen ranje taks ou, fil taks ou, ou konnen depi taks ou pa fil, ou pa anyen nan peyi Etazini. E misye gen yon pakèt eksperyans, yon pakèt tan de eksperyans depi l ap bay sèvis sou beton an. An verite, depi w parèt nan pòt la, w ap jwenn foto m kanpe k ap di w, se la wi pou w vini. E fò w di se mwen k voye w, paske sou chak ti bagay sa yo, mwen gen yon ti pousantaj. Pa gen pwoblèm. Ann tounen ankò, ann fè yon kout pye nan peyi byen pase. Ou menm ki ta bezwen ranje yon telefòn, demoute telefòn nan, antre anndan telefòn nan, gade l pa lòt, al nan biznis sa w ap wè a nan Antonio Mata, men nimewo a tou la. Enben, lè w rive nan biznis sa zanmi m, y ap demoute telefòn ou, ranje telefòn ou, e yo vann simta tou pou vann bòlèt, tout kalite bagay, lamina, bon sèvis, lage kò nan peyi byen pase, nan kilik ou la pou al rezoud pwoblèm telefòn ou. Anplis tou, si w fè yon move rèv tou, ou santi w frape epi w pa konprann rèv la, rive la tou, al eksplike rèv la, y ap ba w solisyon a rèv la tou. Pa gen pwoblèm. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Pa gen pwoblèm. Ann pale toujou. Ann rete la nan peyi byen pase. Ou menm ki ta bezwen yon bèl tas, tankou tas madan patwon an, enben kontakte Francisco. L ap ba w bèl tas pou w ka dizay, epi l ap ba w bèl mayo menm jan mayo k sou mwen an la, ki gen foto m sou li. Se Francisco l ye, li pa lòt wi. Ann fè yon kout pye nan peyi Lafrans. Nou te sot ann Almay avèk Lancy, Landy, ann tounen kounye a la nan peyi Lafrans. Nan peyi Lafrans, ou ta bezwen yon legliz pou al sèvi Bondye, kote ke Jezi desann chak dimanch e l pase manyen moun yo. Nan legliz Pastè Tazaro Félix, ministè de délivrance et de guérison, ale nan adrès sa zanmi m pou al nan legliz la, kote chak dimanch Jezi fè yon pase men sou moun yo la. Kidonk, m ap tann nou tout nan legliz sa, vini an foul e an grand kantite. Epi, lòt ti bagay m ap di nou, lè nou parèt nan yon biznis, nou di se mwen ki te voye nou, mwen gen yon ti pousantaj sou chak moun ki t ale. Paske, ti pousantaj sa, se li ki pa m, e se ladann mwen menm m ap ba nou 30 pousan pa nou an. Mezanmi, e la m pral wè si gen fanatik. Pataje pou mwen, deboloze l, voye l bay tout moun, lè sa pou mwen menm, pou sponsor yo ka peye m e 30 pousan ap pou fanatik. Epi pa bliye, ou menm k ap viv nan peyi Santiago, ki ta renmen achte yon motosiklèt, li pa lòt, achte l a kredi nan nimewo sa. E chak lè w al achte yon moto, di se David wi k voye w, pou pa gen pale anpil. Dènye sa m t ap di k ap pi bèl la, ke nou tout nou pral renmen tande l la, Lè n fin pataje l, nou mèt fè m sin, di m nou pataje l. Pa gen pwoblèm a tout fanatik k ap pataje bagay mwen. Anplis, dènye bagay m t ap di, si w ap viv nan peyi byen pase nan bwa, pa gen Western Union, enben, nan nimewo sa a, rele. Ou pa bezwen al nan Western Union pou voye kòb. Nimewo sa a, Pedro jere tout afè w, voye kòb ale, trankil, trankilite. Se te sa m t ap di nou, m pa gen plis. Ou menm jenn fanm, jenn gason, achte bon spray, achte tout pwodui nou wè m ap di yo la, epi lè n pa nan biznis yo, n ap toujou jwenn postè m kanpe la an king a la ganache. M ale wi, nan Ginen dwe jwenn mesaj la. Ti kite l mache. Way.